Egzòd, chapit 13. Senyè a di Moyiz konsa: Se pou nou mete tout premye pitit gason ak tout premye mal bèt yo apa pou mwen. Tout premye pitit gason moun pèp Izrayèl yo, tout premye mal bèt yo fè, se pou mwen yo ye. Moyiz di pèp la: Pa janm bliye jou sa a, jou nou te soti kite peyi Lejip kote yo te fè nou tounen esklav la, paske se Senyè a menm ki te fè nou soti ak fòs ponyèt li. Jou sa a, se pa pou nou manje pen ki gen ledven ladan l. Se jodi a, se jou sa a nan mwa Abib la, n ap soti kite peyi Lejip. Senyè a va fè nou antre nan peyi ki pou moun Kanaran yo, pou moun yo Et yo, pou moun Amori yo, pou moun Evi yo ak moun Jebis yo. Se yon peyi ki rich anpil, kote lèt ak siwo myèl koule tankou dlo. Se peyi sa a Senyè a te pwomèt l ap bay zansèt nou yo. Lè l a fè nou antre nan peyi sa a, n a toujou fè sèvis sa a nan menm mwa a. Pandan 7 jou, n a manje pen ki fèt san ledven. Sou setyèm jou a, n a fè yon fèt pou Senyè a. Pandan 7 jou, n a manje pen ki fèt san ledven. Yo pa dwe jwenn ni pen ki fèt ak ledven, ni ledven, menm lakay nou nan tout peyi a. Jou sa a, men sa n a di pitit gason nou yo: Nou fè tou sa pou Senyè a, lè nou chonje tou sa li fè pou nou lè nou soti kite peyi Lejip la. Sèvis sa a ap tankou yon mak nan men nou, osinon yon bagay nou mete nan tèt nou pou nou pa bliye, pou nou ka toujou fè konnen lòd Senyè a, paske se avèk fòs ponyèt li li fè nou soti kite peyi Lejip la. Lè Senyè a va fè nou antre nan peyi moun Kanaran yo, daprè pwomès li te fè nou an, nou menm ansanm ak zansèt nou yo, lè Senyè a va ban nou peyi sa a, n a pran tout premye pitit gason nou yo, n a mete yo apa pou Senyè a. Konsa tou, tout premye pitit bèt nou yo, depi se mal yo ye, se pou mwen yo ye. Nan plas tout premye pitit bourik nou yo, se pou nou ban mwen yon ti mouton. Si nou pa fè sa, se pou nou kase kou l. Men, n a ofri m bagay pou achte lavi tout premye pitit gason nou yo nan men mwen. Demen, lè pitit gason nou yo va mande nou poukisa nou fè sa, n a di yo, Se paske se ak fòs ponyèt li Senyè a te fè nou soti kite peyi Lejip kote yo te fè nou tounen esklav la. Senyè a te touye depi premye pitit gason moun peyi Lejip yo rive jouk premye mal bèt yo te fè. Paske Farawon t ap fè tèt di, li pa t vle kite nou ale. Se poutèt sa, nou ofri bay Senyè a tout premye mal bèt nou yo fè, epi nou ofri l lòt bagay pou achte lavi tout premye pitit gason nou yo nan men l. Sèvis sa a va tounen tankou yon mak sou men nou, tankou yon bando nou mare fwon nou pou fè nou sonje se ak fòs ponyèt li Senyè a te fè nou soti kite peyi Lejip. Lè Farawon an kite pèp Izrayèl la pati, Bondye pa mennen yo nan wout ki pase bò lanmè a pou ale nan peyi moun Filisti yo. Atout, se wout sa a ki te pi kout. Paske Bondye te di, Mwen pa vle pou pèp la gen remò pou yo kase tèt tounen nan peyi Lejip la ankò, lè y a wè batay yo gen pou yo fè. Se konsa, Bondye fè pèp la pran chemen dezè a nan direksyon lanmè Wouj la. Pèp Izrayèl la te soti kite peyi Lejip la tankou yon lame. Moyiz pran zosman Jozèf yo avèk li, paske Jozèf te fè moun pèp Izrayèl yo fè yon sèman. Li te di yo, Bondye gen pou vin ede nou. Lè sa a, se pou nou pati ak zosman mwen soti isit la. Yo kite Soukòt, yo rive yon kote ki rele Etam, sou lizyè dezè a. Yo pase kèk tan la. Lajounen, Senyè a t ap mache devan yo nan yon gwo nyaj ki te gen yon fòm yon poto pou montre yo chemen pou yo pran. Lannuit, li t ap mache devan yo nan yon dife ki te tankou yon flanm ki t ap klere yo. Konsa, yo te ka vwayaje lajounen kou lannuit. Lajounen, nyaj la te toujou ap mache devan pèp la, lannuit, se te dife a. Pou tout rès lekti yo, w ap ekri chapit ou bezwen an. Plis etidye Labib an kreyòl, tèks e odyo. Like videyo a, follow paj la, abòne paj la, e pataje videyo yo silvouplè.